Bonjour, bonswa e tout fanatik Yayou Show yo. Bonjou, bonswa tout fanatik Jean Rony Alcius yo. Bonjou, bonswa tout kliyan Alpha Multiservice et Tourisme. E jodi a nou pote yon bon enfòmasyon pou nou. E nou konnen depi gen bon enfòmasyon, Alpha Multiservice, Yayou Show, epi Jean Rony Alcius sou YouTube p ap pa pote enfòmasyon sa yo pou nou, paske nou la pou n kapab enfòme w, nou la pou n kapab ba w bon enfòmasyon, nou la pou n kapab di w kisa k ap pase, pou n kapab oryante w. Nou se Jean Rony Alcius sou chanèl Yayou Show e sou chanèl Jean Rony Alcius sou YouTube ki pote bon enfòmasyon sa yo pou nou. Pa bliye, avan ke nou bon enfòmasyon ke nou pote pou ou sou kesyon regwoupman familyal, ebyen nou mande w kapab ale abòne ansanm avèk chanèl sa ke w ap gade videyo a menm la, kounya a menm, Jean Rony Alcius sou YouTube, sou Yayou Show sou Facebook, epi like, pataje, sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou. Ok, paske n ap travay pou ou, pou n kapab pote bon enfòmasyon pou ou. Videyo ke nou pote pou ou jodi an, se yon videyo ki gen anpil enpòtans sou kesyon regwoupman familyal ou menm k ap viv Brezil. Nou konnen nan mwa janvye an la, OIM te soti yon nòt pou l te di men ki kòman ke l ap resevwa dokiman moun k ap viv Brezil yo ki vle rantre fanmi yo o Brezil. E li te mete yon imèl disponib pou nou te kapab voye dokiman yo ale, pou nou te kapab ekri yo sou imèl lan, ebyen se la ke yo pral reponn nou, pou yo kapab di w men ki dat, lè yo fin konsilte dokiman w yo, pou yo kapab di w men ki dat ke ou genyen randevou nan OIM. Ebyen, se rezon sa a ki fè jodi an nou live, jodi an nou fè videyo sa a, e pou ou, pou nou kapab eksplike w egzakteman ki nouvèl nòt ke OIM li soti. OIM soti yon nouvèl nòt pa rapò avèk nòt li te soti pase a, e nan mwa pase a. E gen anpil moun ki te tonbe voye videyo ki gen sè, frè, kouzen, kouzin, e zanmi ki te pran dokiman yo voye ale pou yo te antre moun sa yo Brezil nan kesyon regwoupman familyal e kòm fanmi yo. Ebyen, OIM sispèk ke moun yo voye anpil mesaj ki pa gen rapò avèk regwoupman familyal Brezil lan, anpil dokiman. Li soti yon nouvo nòt, nou pral wè kisa l di nan nouvo nòt lan. Paske nan kesyon regwoupman familyal nan tout peyi, li gen yon limit. Ou pa ka rantre nenpòt moun ou vle sou dokiman w. Ok, li gen yon limit. Paske nan kesyon fanmi, se manman, papa, madanm, mari, pitit, ok, se moun sa yo ki nan kesyon regwoupman familyal. Sela vle di ke mwen menm mwen ka rantre manman m, mwen ka rantre papa m, mwen ka rantre madanm mwen, mwen ka rantre pitit mwen si yo Ayiti. Menm jan an, manman m ka rantre m, li ka rantre pitit li ki Ayiti, li ka rantre mari l. Menm jan papa m ka rantre manman m, li ka rantre madanm li, li ka rantre pitit li. Se menm jan tou, madanm lan, li ka rantre m si m Ayiti, li ka rantre pitit li, li ka rantre manman l, li ka rantre papa l. Nan dosye regwoupman familyal pou Brezil, yo pa kontwole sè frè, yo pa kontwole kouzen kouzin, yo pa kontwole zanmi ladan l. Se sa k fè, jodi an nou pote enfòmasyon sa a pou ou, pou ou menm k ap voye dokiman bay OIM, pou lè w wè yo pa janm reponn ou, pou pa di OIM pa pran ka ou. Se sa k fè li soti nòt lan pou l kapab pale avèk tout moun, pou nou ka konnen pou kiyès ke nou dwe voye dokiman, dekwa lè y ap reponn, pou yo reponn. Èske OIM reponn deja? Nou pa konnen. Nou pa ka di wi ke OIM reponn, nou pa ka di w non ke OIM pa reponn, men sèl sa nou konnen ke l poko reponn anpil moun si l reponn. Dakò? Ebyen, nou pral poste e nòt lan ke OIM te mete an, paske nou pa janm bay manti, pou yo pa di se nou menm ki fè, se nou menm ki di. Men nòt OIM mete an. Nouvo list centre de réception demande de visa pour le Brésil. Yo mete l an fransè, m ap li l pou nou ni an fransè, m ap li l pou nou ni an kreyòl. Il est à porter de la connaissance du grand public que le visa de regroupement familial Viteng 11 visait la réunion familiale entre conjoints, sa vle di ke madanm, mari, Paran e anfan, sa vle di manman w, papa w, si w gen manman w, papa w Ayiti, ou ka rantre l, oubyen si manman w, si w Ayiti, manman w Brezil, li ka rantre w, papa w Brezil, li ka rantre w. Epi timoun nan tou, li ka rantre paran l tou. Se sa yo di. Kreyòl la ki di, n ap fè tout moun konnen ke viza regwoupman familyal lan Viteng 11 lan, se viza ki pèmèt moun sa yo reyini. Sela vle di ke moun sa yo ki Brezil lan, ki ka pèmèt aske, ki ka fè demann sa yo pou moun sa yo ki Ayiti. Madanm a mouche, si madanm nan Brezil, li ka rantre mouche l Ayiti. Si mouche a Brezil, li ka rantre madanm li ki Ayiti nan regwoupman familyal lan. Paran pitit, si manman avèk papa a Brezil, li ka rantre tout pitit li ki Ayiti. Konsa tou, si se timoun nan ki Brezil, li ka rantre manman l, papa l ki Ayiti. Pitit paran, se konsa l ye. Ebyen, se sa k fè, jodi an, ou menm k ap monte dosye pou voye bay OIM Ayiti, ou dwe konnen pou ki moun pou mete. Si w ap voye yon dosye ki gen 3 moun, ou gen manman w, pitit ou ladan l epi ou gen yon sè w ladan l, li posib pou yo pa reponn ou, paske sè a ka koz yo pa reponn ou paske sè a pa ladan l, frè a pa ladan l, kouzen, kouzin pa ladan l. Si w ap monte dosye pou fanmi w ki Ayiti ou bezwen rantre Brezil nan regwoupman familyal OIM nan, se manman w, pitit ou, mari w, papa w ki Ayiti, se yo menm ke ou kapab monte dosye pou yo. Se manman w, papa w, madanm ou, pitit ou ki Ayiti, se yo menm ou kapab monte dosye pou yo. Se pitit ou, madanm, mari, se yo menm ki Ayiti ou kapab monte dosye pou yo. Se sa k fè, nou kapab kontakte OIM dirèkteman nan nimewo sa yo ke yo mete, w ap wè yo mete 2 nimewo, oubyen sou sit OIM nan, malgre lè nou moute sou sit la nou wè se pa anyen serye k ap regle, oubyen pa imel sa yo te mete nan premye nòt yo te soti an, ebyen ki nan dezyèm nòt la ankò, pou yo kapab konfime imel la. Jodi an, nou kapab di tout moun kapab gen aksè a entènèt. Depi ou gen aksè a telefòn ou, ou gen yon konpitè ki gen entènèt, ou pa bezwen yon moun pou fè travay sa a pou ou, pou voye l. Ebyen, se konsa tou, egziste sant entènèt. Si ou pa kapab, ou ka toujou ale nan yon sant entènèt oubyen yon moun ki konnen, ki kapab oryante w pi byen pou yo kapab fòmile mesaj sa a pou ou, pou yo kapab fòmile demann sa a pou ou, pou yo voye l ale. Dekwa, lè OIM wè mesaj ou an, pou l enterese de mesaj ou an, pou l kapab fè w repons. Pou pa mete kouzen kouzin ladan l ankò, pou pa mete sè frè ladan li, pou pa mete nyès, pou pa mete matant. Jan m wè nan biznis mwen sèt fwa si nan jou sa yo la, anpil moun vini avèk kouzen kouzin, anpil moun vini avèk frè sè ki pa menm sinyati ansanm avèk yo, swa yo menm papa oubyen yo pa menm manman, swa yo menm manman oubyen yo pa menm papa, y ap voye demann pou yo. Mwen m te toujou di yo sa, avan OIM te soti nòt lan, m te toujou di l ap difisil, men nou ka pran chans voye l, paske se travay mwen, nou vini m ap fè travay la pou nou. Men m di l ap difisil. Men sesi, OIM li soti nòt la vrèman vre, ke li p ap bay repons ansanm avèk moun sa yo k ap fè jan de demann sa yo. Se pou manman w sèlman, papa w, pitit ou, madanm ou, mari w. Se pou manman w, papa w, mari w, pitit madanm, se yo menm ke w ap kapab voye randevou. Se konsa nou te pote videyo a pou ou jodi an, pou nou te kab enfòme w. Yon lòt fwa ankò, nou mande w kab abòne ansanm avèk chanèl nou yo, Yadou Show, like, pataje, Jean Rony Alcius sou YouTube, ale abòne ansanm avèk nou, like, pataje, paske se la w ap resevwa bon enfòmasyon. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, m ap toujou pote bon enfòmasyon pou nou, pou m kapab enfòme nou, pou n pa a lerè. Ok? Tchaw tchaw!